mesaj. Oh. Ah, e ti baby a ki ekri m. Oh. Ok. Cheri. Depi lè m pa t tande w la, m pa t ka manje, m pa t ka bwè. M t ap tann SMS sa. Depi lè m te nan somèy mwen. Donk m vrèman kontan pran nouvèl ou. M ap rele w talè konsa. Oh. Sa k pase la? Apa m voye SMS la li pa vle ale. Gad de tenten mesye. Ah fuck telefòn sa menm. Gen la. Apa nou papa, koze a gen. Pa kontwòl ou menm non papa. Pa sa menm, mwen m poze m pa pati menm, m ret lakay mwen. Mwen m panse ou te gentan pati a wi. Pati menm. Bon dat m konn papa w al Chili. Mwen m panse l t ap gentan antre wi. Monchè, m te gen vizyon pou m t al Chili vre men ah m wè Chili a pa bon menm. Ba nou. Prefere ret isi pou w ap moute moun. Ret isi mwen. Ey! Bon m manke bliye pou m sa m vin kote w la menn. Talè a pandan m chita nan kwen an epi kounya la ti mennaj mwen te ekri menn. Kounya la lè m al fè l repons menn m wè tout eseye m ap eseye voye mesaj lan ale menn bon m wè. Ak pase m wa o. Mwen pa gen sinyal menm. Ah mwen menm menm full sinyal monchè. Full sinyal wi. Anben SMS ou k fini mon wè. Pase plan e pa ka espri lespri e plan m kwè sa gen on plan 7 jou m te fè menm. Depi mwen kounya èske depi kilè w te fè l? Bon sa ka gen anviwon. On jodi a fè fè oh oh Angèt e plan genlè k ekspire vre. Son plan menn. Kòm Digicel pa ret nan zòn nan la menn, nan men kiyès moun nan zòn nan m ka jwenn on plan achte apre sa?